Fantom pral kite rap pou louvri yon gwo gildiv kleren. Jodi an la medam mesye pral gen kriye nan Sendomeng. Sa fèk vini. Se mwen yo rele Djobolot nèg fòkè a. Rès moun sa a, avoudri sa a chita sou palè e Sendomeng nan e li chita sou palè a kareman tande misye di. Oh li pa ka wè nasyon nwa sa, li pa ka wè ayisyen, li tèlman rayi ayisyen, li rayi nasyon nwa sa. Si yo te fè kawotchou, kawotchou nwa e blan, li pa tap itilize kawotchou nwa si tèlman l rayi ayisyen. Men chita misye, men kabwèt nen misye, si w wè chita misye tankou kana kap bay madichon, misye chita sou palè a, oh wi, li tèlman rayi ayisyen, si te gen lòt koulè kawoutchou, se lòt koulè kawoutchou li tap itilize nan machin li, li pa tap sèvi a nwa menm, tèlman li pa ka wè ak ayisyen. M pa konprann, pi rèd. Bon ok. E Abinadèl, on rès moun tankou w, e on avodri tankou w, ki siperyorite ou gen anplis ke nasyon ayisyen an? Hein? Kiyès ou ye? Dan ou pa menm bon menm on dan karèt ou genyen. Kounya la pou chita sou rezo a kareman ou pran kòl ou met nan kou w byen chèlbè hein wa di se bèf panyòl kap manje nan savann oh wi ou rayi nasyon ayisyen an ou tèlman rayi l genlè si ou te ka tiye nou tap tiye nou makak. On dan karèt ki nan bouch ou wap fè stil menn. Pa gen tenten sa, kote kote djobolo ye pa gen tenten sa. Se mwen yo rele djobolo nèg fòkè a. Lè wap radote konsa, ou bliye kote m ye? Ou bliye kote m ye, ou chita wap radote a. Manman pitit. Fèy bouch ou pa menm bon menm. Mare vant. Se grann mwen ki te fè fèy bouch ou pou ou avan yè avèk yon fèy bannann. Nan ki bagay konsa ou vin antre? Misye m di l mwen menm misye m pa pè dosye. Ou genlè bliye sa? Gade gade Abinadèl mesye kap imilye nasyon ayisyen. On ti Abinadèl mesye, Abinadèl genlè ou pat konn sa ou menm. Genlè e paske ou bliye, ou sa, mwen ou pa wè ou genlè avèg. Banm di w men. Ou genlè bliye sa. Lè manman w te fè w, se 3 zan wi ou te fè nan kouvez avan ou te resi vin sou moun jodi a. Ou genlè bliye. Yo re, ou fè 3 zan nan kouvez, ou vin fè 2 zan nan sewòm, sa vin bay e, on total de 5 an ou fè avan ou resi vin moun. Sòti m la! Epi kounya la, on rès moun tankou w, e pa menm Bondye k fè w, brevilon ki fè w, w ap trete Ayisyen chyen. E sa w di la a? Epi mwen m konnen, aprè yo te retire w nan Ofelina a, ou te pase nan kouvez, ofelina, sewòm, nan lopital, kote, ki, kòman lopital sa rele lòt bò a yo t al jete w? E pa moun ou ye, fò w konn se w rès moun ou ye. Se bliye manman w bliye l pa rele w stati. Kisa! Kounye a ou vini w ap fè stil, ap pale wi, e ayisyen sesi, ayisyen sela, on bèt tankou w. Pou misye tiye m nèt, misye di. On bèt tankou w ap vin trete ayisyen bèt man. Aprè w fin pase 3 zan nan kouvez sa a, si yo pa t gentan al dèyè w, ou t ap mò frèt. Paske ou chita nan kouvez la, ou pa janm manje, e si yo pa t gentan al dèyè w, ou t ap mò frèt. Yo t ap jete w ti tan yo. Kounye a la pou w ap fè stil, w ap trete ayisyen bèt. On soumoun ou ye menn. Byen ke m konnen nasyon ayisyen an vre, yo gon ti pwoblèm lakay yo, nou gon ti pwoblèm lakay nou. Paske mwen m se yon Ayisyen m ye tou, e yo ap detwi pwòp peyi yo pou lòt nasyon, m konn sa vre. Sòti m la! M konnen yo engra, yo tout bagay nèt, men sa pa vle di ke ou menm, on rès moun tankou w, w ap trete Ayisyen moun ki pa bon, w ap trete yo vye chen. Men sou moun sa ye. Mwen menm jou di ou repete sa nan bouch ou ankò, radòt sa, pral gen kriye nan Sendomeng. On malere tankou Abinadèl, Abinadèl genlè konnen se yon bagay li ye. On malere w ye. Te ka se mwen ki te pou m mete w sou palè a Sendomeng. On malere w ye w ap fè stil. Bon ok, Abinadèl, si w pa malere vre, èske ou gen sa? B. Misye pral kraze peyi a. Èske w gen panye sa? Sou moun. Men ni. Ou gen l? Abinadèl, èske w gen panye sa? Èske w gen panye sa, Abinadèl? Men, men, wè, men. Èske w wè byen? Men, wè sa? Tout sa yo pou nou yo. E sou moun. W ap fè sou moun, Ayisyen pa moun, men ou gen sa? Èske w gen sa? Abinader ou gen sa? Abinader ap fè frekan, men Abinader, men ou gen sa yo? Ou gen sa? Oh, mikwo sa ou gen? Wi, gade men m bliye m pa fout pale nan mikwo. Ou gen mikwo sa? Ou gen mikwo sa? Ou gen mikwo sa Abinader? Kounye a, bon m pale ak Joe Biden. M wè Joe Biden gon frekan l ap rann sou peyi Dayiti. Mwen menm si Joe Biden pa kite frekan sa, m ap jwenn ak Joe Biden. Aprè m tande yo te di etranje sa yo ap vin pile sòl la. Gade, mwen m rete m ap tann ameriken sa yo k ap vin pile sòl la. M pa janm wè yo. M fè jounen an nèt san manje. M ap veye yo, m pa janm wè yo. M pa konprann. Mwen menm, gade, m gentan chache yon gwo frèt. Sòti m la! Yo te vin pile sòl la la pou m te vin moutre yo kiyès ki rele Djobolo. Bon chans pou yo, yo pa vini. M t ap kale tout nèt. Yo ap vin, mwen menm, m pa janm nan achte figi moun. Bondye fè tou, Bondye fè tou Joe Biden konnen li pa t ap vini non, e voye l t ap voye yo. A l konnen m pa jwe. Menm si te gen malè l te manke antre nan peyi a la, m t ap fout antre nan palè a m pran l m fout li deyò. Shasha Beats on the.